Jounalis, m te ka di w m santi m fyè de tèt mwen paske se li menm mwen fè pou m viv e li k ban m manje, m fyè de tèt mwen paske pa vòlè m vòlè, m pa fè yon bagay ki mal, se sa m fè pou m viv. Lè m fouye grenn bit la, m fin fouye grenn bit la, m al lakay mwen, m benyen m met rad sou mwen, m santi m fyè de tèt mwen. Depi ki lè ou nan aktivite sa? Bon, m ap mache aktivite sa depi lè m gen 10 an daj. 10 an daj m ap travay, si w sonje epòk lè yo te konn ap plante diri lontan, lontan, lontan. Lè sa a m timoun, m mache kòve ak tout granmoun. Granmoun yo foure m anba kòt yo, m ap sèkle diri. Ti grenn kòve pa m yo, lè sa a m potko an matirite pou m fè jaden pa m, ti grenn kòve pa m yo, m vann yo. M vann yo, m bay granmoun kenbe kòb sa yo pou mwen. Lè m bezwen yo pou m achte ti rad mwen, ti tenis mwen, kounye a pou yo ban mwen. E ou di nou ou gen 10 an depi w ap mache atribisyon, ou gen yon lòt mo te di nou la ki fò, kòve. Sa k kòve a? Atribisyon. Atribisyon sa e sa se yon kò nou mache. E kòmsi m te ka di w, eskize wi, mwen menm, ou menm, Louwan, nou fè yon gwoup. Nou fè yon gwoup jodi a la, nou leve kòve a. Jodi a la e travay pa m mwen genyen, nou toule twa sa vin nan jaden pa m lan, nou vin travay. Demen si Bondye vle nou di se pou Louwan l ye. Nou toule twa al nan jaden pa Louwan, nou travay. Apre demen se pou ou l ye, nou toule twa al nan jaden pa w la, nou travay. Ou fè gwo jaden menn? Wi, m fè gwo jaden. Kisa w plante ladan yo konsa? Mwen plante manyòk, yanm, e mayi, e pwa kongo. Sa, selon sa tè a ka fè a. Ok, ok. Kwè jodi a la, ou nan jaden Louis Neptune, w ap fouye bit. E tankou tè sa, kisa w wè l sanble l ka fè la? Bon, tè sa, l ap fè yanm jòn, l ap fè malanga, l ap fè yanm gawou, l ap fè yanm perin. Ay yanm perin nan se yon yanm ki gen yon non k rele yanm pwens. Ay se yon yanm blan li ye li menm. Yanm jòn nan se yanm jòn nan, sa y ap rele yanm fwan an. Bon, dèfwa nou konn, ou konnen bon, lavi a vin yon jan, yon jan, yon jan di. Paske dèfwa ti kòb la tonbe lanmen w, se pa yon poul ou pa ta achte avè l, men ou oblije jere l si w gen, egzanp, si w ta gen yon 150 dola lanmen w, bon, si se 100 dola ou ka manje, si se yon poul ou ka achte pou 50 dola, ou lage poul la, ay ou te ka manje tout, men si w manje tout, la ou pa gon poul lage, si timoun ou ta malad demen ou vin soti pap jwenn anyen pou w vann pou kouri degaje w. Ebyen si se yon poul ou ka kenbe nan lakou a ou vann, ou oblije achte poul la ou pa ka pa gade. Konbyen timoun ou genyen? Mwen gen 2 timoun. Atribisyon an, e sa w wè m ap fè a li menm ki ba yo manje k leve yo k mete yo lekòl. M kapab. Tan kòm grenn pa m lan yo ban m pou m fè nan jaden m lan, si m pa vle fè l nan jaden m santi ponyèt mwen, ti travay m gen nan jaden m lan m ka fè l ak ponyèt mwen, mwen oblije vann grenn atribisyon an. Ou ka achte atribisyon, si w pa vle dwe pou ane pwochen, ou ka achte atribisyon an tou bay kòb la. Nou vann ou, nou vann ou l 2026 a, e sa k fè nou vann li konsa, e paske kòb sa nou konnen si n pran yo, kounye a, a vle di, malere pa konn sere lajan. Paske depi e malere ou ye, demen, jodi a ou gen kòb, demen ou pa gen kòb, ou pa ka sere lajan. Ok. Ebyen, nou oblije vann yo kredi pou lajan sa pa pase nan men n. A vle di e kòmsi se yon kòb nou sere lanmen w, kounye a kou mwa desanm rive, la nou kòmanse ranmase kòb sa yo pou nou ka regle aktivite nou bezwen. Se sa m ap fè a. Bon, si m te gen yon mesaj, ki sa l t ap ye? Paske, mwen se yon, m te ka di m se yon pòv malere, men avèk pòv malere m lan, avèk pens sak lan menm lan, se li menm ki ban m manje. Si toutfwa, gen yon moun ki te ka panse avèk mwen, ki te ka fè m fè plis toujou, mwen t ap fè l. Paske si w wè m pa kenbe yon zam, m lan mizè pou m ta kenbe zam, pou m ta fè tout sa m te ka fè. Men si w wè m pa kenbe zam, se paske m gen bon santiman. M pa t leve, m pa t jwenn papa m ladan l, m pa t jwenn manman m ladan l, ni m pa t jwenn yon fanmi m ki te ladan l, mwen p ap ka fè l. Ebyen se pens lan m wè k ka ban m lavi, se li menm mwen kenbe. A vle di si tout fwa ta gen yon moun ki ta gen bòn volonte, ki ta panse avèk mwen, bon m panse ke gen yon lòt fason yo te kapab ede m. Ou gen yon nimewo telefòn ou te ka ban nou? Wi, m gen nimewo telefòn. Ou kapab ban nou l? Nimewo telefòn pa m se 48 51 93 22.